Bon pitit, bon te kwè w gen pou w pati. Depi tann syèk m tande w gen pou w pati sa pitit ou pa janm pran yon severite pou kite Ayiti. Wi pitit, gen pou m pati a se vre men ou konnen, m gen mari. Kòman, kilè w te marye ou gen mari a? Ah pa fè sa, ou konnen. M pa t janm konnen w te marye mwen menm. Ou konnen m gen mari. M pa ka nèk leve m pati konsa. Ou gen mennaj, ou gen yon moun. Men w pa ka di m ou gen mari. Ou wè, depi ou ansanm avèk yon moun, imedyatman ou kite peyi a, ou kite l, ou pa gen mennaj ankò. E rezon sa ki fè, m ap fè sa k depann de mwen pou m ale ansanm avèk mari m, paske ou konnen m renmen mari m. Ou konn sa. Ok, sa se vre cheri, men èske w panse mari a renmen w nan nivo w renmen l la? Oh wi, oh wi, oh wi. Mari m renmen m, mari m tèlman renmen m, waw! Hey! Ou kwè nan tèt ou cheri? Oh wi, pa fè sa Leslie. Ou kwè nan tèt ou nan nivo sa vre? Anpil, mari m renmen m, m renmen mari m tou. E sa k fè w wè n ap fè tout sa k depann de nou pou nou sòti ansanm, n ap deplase ansanm, ok? Men kòm, wouyy, dèyè do e nan Ginen. Sa k pase? Pa konnen e egare frè. Sa k pase? Pase mwen m pa twò, m pa fè mari w la konfyans ke sa. Kòman ou pa fè l konfyans? Pa fè sa, pa fè sa Bestie. Mari w la, ou wè jan w ap di l, w ap fè lwanj pou li bon moun nan la? Pa gate Li pa bon moun nan ki sa vre. Pa gate san m. Ou wè e zanmi m ou ye? Nou zanmi depi lontan. Pa gate san m, pa fè m bagay konsa. Kòman mari m pa bon moun? Mari m pou mwen, ou plen fanmi isit, ou plen fanmi isit tan pou chache pou regle bagay a fanmi non se mari. Men cheri, m pa pral viv avèk fanmi m. Èske w kwè vre mari w ap di w genyen an se yon bon moun li ye? M pa pral viv avèk fanmi m, se avèk mari m m ap viv nan kay, pa fè sa. M ka pwopoze yon bagay? E si w pase nèg sa yon tès, ou wè tès ou pase l la, li pran nan kou a? Ki tès m pral, ki tès m pral pase mari m? Pou al eseye l avèk yon fanm. Èske m konnen mari m renmen m, m renmen mari m? Kisa m pral di Men se paske w konnen l bon menm ki fè w ka pase l tès la wi. Eseye. Ann pase l yon tès. Wè, w ap wè. Ou menm k ap pèdi. Mwen k ap wont. Ou k ap wont. Paske mwen, m kwè nan mari m cheri. Ebyen ok. M kwè nan mari m. M pral regle tout bagay, epi tou, m pral kot moun, m pral chache yon moun ba ou. Epi tou apre sa e vèvenn m ap pot pou ou pou fèt. Kounya bon m ba w plan an. Ou mèt poze w, w ap wè. Si e mwen oubyen ou menm k ap wont. Nou p ap fè diskisyon sou sa. Ou wè, m ap vin avèk. Sa k gen la? Ou poze? Ah, ou wè m rele w ijan ijan pitit. E m gon misyon pou ou pitit ki trè trè enpòtan madanm. Vrèman? Trè enpòtan. Misyon li la. Ah. Madam, pale silvouplè. Ou anfòm? Mwen anfòm, wi, ou menm? M anfòm, gras a Dye. Fè w bèl konsa. Se vre. Kote w ap rive la? Devan la m ap rive la. Sa p ap deranje w si m ta akonpanye w? Pou akonpanye m, ou bezwen pou madanm ou vin bat mwen la? M pa gen madanm. Sa k fè w pa gen madanm nan? Bon, mwen se si tankou m te gen madanm, m t ap janm rele w. M t ap byen ansanm avè w. Ou pa gen madanm? Non. Ou si ke w pa gen madanm? Si m te gen madanm, m pa t ap rele w paske m pa t ap enterese w, m te rele w pou m di w. Yon moun tankou w pa gen madanm, pa vre? Sa pwouve w te gen madanm. Ou kwè w pa gen madanm? Si m te gen madanm, m pa t ap rele w konsa. Bon, pandan mwen ansanm avè l, nou te soti, nou ta prale nan yon, nou t ap sot nan yon fèt. Men, pandan n ap retounen nan fèt la, so, nou te fè aksidan sou machin nan, bon, li menm li te arive mouri. Sa te byen fè m mal paske li te vin fè aksidan an, li mouri. Bon, depi lè a, bon, so, m pou kò m, jis kounye a la, m gad, pandan m ap pase a la, m ap pase, so, m vrèman enterese de li, m pa konnen kòman m te ka jere sa. Tèt chaje, ou pa gen madanm vre? Non. Hey! Ou kwè w pa gen madanm? Si m te gen madanm, W ap ban m manti, pa vre? Poukisa m ta oblije ba w manti? Alò, pou kiyès arive anfas? Oh. Sa vle di konsa la, mwen mouri. Mwen mouri, m antere w pa gen madanm. Pandansetan, m gen plan pou ou, m jwenn pou m pati, m t ap kite w pati lontan sa. Non, bebe, se pa. Yon peyi tou pa bon. Mwen rete m di nan, fò m pati a mari m. Tande. Pa manyen. Se pa mwen ki te rele fi a, li k ap pase la, li wè m kanpe, li vin ban m nan. Atansyon, atansyon. Ou wè fi sa? Je w sèch anpil. Non men bebe, m kanpe la, li wè m kanpe, e li ki vin ban m nan, se li menm ki vin kanpe ban m nan. Se konsa nou ye la menm nou menm gason ayisyen? Men poukisa w pa vle kwè m bebe? Ok tande. Vakabon sal.